ase byen. Ou konprann, la se pa atis de lane ankò, se yon atis ki vrèman konfime. Di nou, travay sa, kòman Fender wè l, kòman sa ka ye? Bon, mwen, tout sa m kapab di, se depi w ap travay, w ap jwenn rezilta kanmenm. Nou kwè nan travay, nou kwè nan pèseverans, epi se rezilta sa w ap atann. Se sa, nou travay. Dènye pwojè la ou gen la ki se Mwen Fidèl. Ou fè m fidèl, di nou, èske kisa fan yo dwe atann de ane sa, de single? Non men yo ka toujou atann le meilleur de mwen, paske se sa m ap fè. Se travay pou m pote fwi pou yo, dayè m pa fè mizik pou tèt pa m. M pa gen mizik pèsonèl ke m gen pou m fè, tout sa m pral fè se nan enterè yo ye. Donk, tout sa m gen pou m fè, se ap pou fè kè yo kontan. Ok, èske nou ka di konsa, chak mwa w ap fè yon single, e ap lage mizik, di nou, kòman w balanse karyè la? Non, m pa ka di chak mwa, paske ou konnen, ou deja konnen konjonkti peyi nou, avèk lòt detay ankò ke m pa vle mansyone. Men kanmenm, jan m te di l la, n ap fè tout mwayen posib pou nou jwenn meyè de December a e pou nou jwenn le plis posib de mizik pou.